Kòman nou ye? Mwen espere nou anfòm. Jan m te pwomèt nou li an, chak semèn m ap gen pou vini avèk yon seri de videyo oubyen yon seri de live pou kontinye pale de sijè sa ki li menm ap fè aktyalite nan peyi a. Nou vle pale de kanal sa ke pèp ayisyen an, pèp Wanament lan presizeman, deside kontinye konstriksyon li sou rivyè Masak. Jan nou te pale dènyeman an, nou te wè istwa rivyè Masak la, kote l soti. Ebyen jodi a, n ap kontinye pale de kanal la. Gen yon pakèt aktyalite, kontinye gen aktyalite sou sa ki gen a wè avèk kanal la. Ebyen, youn nan bagay ki li menm fè anpil pale anpil, se yon adrès a la nasyon ke mesye sa a yo rele Luis Abinader la, ki se le prezidan de la Repiblik Dominikèn fè. Nan adrès a la nasyon an, li fè konprann ke genyen yon pakèt fotè de twoub ki pran teritwa peyi Dayiti daso. Petèt, byen si, li fè alizyon avèk mesye gang yo, li fè alizyon avèk mesye bandi yo, ki yo menm ap seme la terè sou popilasyon an. Daprè diskou tou, daprè pale ke l fè aletranje, kote l te retwouve l a Kiba, pa egzanp, li te di ke li menm, li pa voye lame, se gad nasyonal li voye sou fwontyè la. Li voye yo sou fwontyè a jis pou al defann enterè pèp dominiken an men li pa voye atake Ayiti. Li fè konprann ke Ayiti, la République d'Haïti et la République dominicaine pa an gè. Men tou, mesye Abinader sa a fèmen fwontyè l. Li fèmen, li kanpe tout relasyon ke l gen avèk Ayiti. Pa gen pwoblèm li kanpe relasyon yo. Men, Eske nou konnen ke nou se dezyèm kliyan de Repiblik Dominikèn? Eske nou konnen tou ke genyen yon pakèt pwodui ke plantè, envestisè, biznisman dominiken yo gen kòmanse gate? Poukisa? Paske yo pa ka ekoule yo an Ayiti. Jodi a sitiyasyon an kòmanse, Mesye Abinader ki li menm te ki retwouve li jiska prezan a New York, kote ke li pral pale devan Nasyon Zini. Ebyen, Mesye Abinader fè konnen ke li prè pou li aksepte yon medyasyon ke l'ONU kapab fè ant la Repiblik Dominikèn e Ayiti, men a sèl kondisyon fòk yo kanpe kanal la. E sesi de manyè imedyat. Li di toutotan yo pa kanpe kanal la, li menm li pa prè pou l chita pale avèk Ayiti. Jodi a, nou wè an Ayiti, genyen yon inyon, yon inyon ke n te ka menm di yon inyon nasyonal. Anpil Ayisyen ki retwouve yo alentènasyonal, anpil Ayisyen ki retwouve yo nan divè depateman, yo deplase, yo voye èd, yo pote soutyen yo avèk pèp Wanament lan pou konstriksyon kanal la. E nou menm tande l'artiste Jean Jean Roosevelt ki fè yon chante pou an onè de konstriksyon kanal sa. Jean Jean Roosevelt pale avèk la République Dominicaine an espanyòl. El río no es tuyo. Rivyè la pa pou ou. Hay que seguir con el canal. Nou sipoze kontinye konstriksyon kanal la. Adelante, adelante. Aya, aya, nou sipoze avanse avèk konstriksyon kanal la. Men tou, Pandan ke gen yon pakèt Ayisyen ki ap pote sipò yo pou kesyon de konstriksyon kanal sa. Pandan ke gen yon pakèt Ayisyen ki yo menm al travay de manyè benevòl. Pandan ke genyen anpil moun nan entènasyonal la k sanble kòb voye ale sa k pa ka ale. Sa ki deplase soti nan divè depatman. Eske se sèl sa ke nou bezwen? Aprè konstriksyon kanal la, ki pwojè k gen aprè? Se vre nou anfas yon gouvèneman ki defayan e nou t ap gad figi sanwont yo. Nou t ap gade mesye Généus, nou t ap gade mesye Ricard Pierre e menm mesye sa yo rele Ariel Henry. M t ap gade yo devan tribin Nasyonzini, yo fè pitye. Yon pakèt moun ki di yo se swadizan chèf. Jodi a, tout pèp la kanpe dèyè yon sèl pwojè. Yo tout fèmen bouch yo, yo pa ka di anyen. E kiyès yo te voye al negosye, al pale avèk Repiblik Dominikèn? Se André Michel. Kisa ou ye André Michel? Wi n konnen w se yon avoka. Èske André Michel li menm, èske li se yon diplomat? E menm si anba tab André Michel te ka pase lè l etidye diplomasi, ki karyè ke w genyen, ki eksperyans André Michel te genyen? André Michel e manifestasyon l t ap fè tout ane pase. Sa fè 2 zan de sla, avan ke Ariel Henry li menm te rive nan kòkòday li o pouvwa, André Michel e manifestasyon l t ap fè, ki eksperyans ke l genyen? Kisa l genyen kòm aktif nan diplomasi ayisyèn nan pou nan fas a yon kriz konsa kote la Repiblik Dominikèn li menm li fèmen fwontyè. La Repiblik Dominikèn pa aksepte pou okenn avyon soti Ayiti ale an Repiblik Dominikèn e sesi vise vèsa. La Repiblik Dominikèn pa aksepte pou yo kontinye bay Ayisyen viza pou pile teritwa l la. Se yon kesyon de ti fo avoka pèp, ansyen avoka pèp, ke gouvènman bidon sa a, ki ap dirije pa yon sèten de Ariel Henry, voye al pale, al negosye avèk Repiblik Dominikèn. Kisa nou ye? Kisa ou ye André Michel? Ebyen jodi a, malgre nou konnen nou anfas yon gouvèneman ki demisyone, malgre nou konnen nou anfas yon pouvwa ki ensinyifyan, Aprè konstriksyon kanal la, ki pwojè k ap vini? Lè yo fin konstwi kanal la, pou peyizan nan plèn Maribawou kiltive tè yo, kòm se sa objektif la, Men ki ankadreman ki planifye pou peyizan sa yo? Eske apre nou fin fè foli solidarite, apre nou fin pote tout nou menm, fin bay tout sa yo pou kanal la, peyizan an, li pral gen ti dlo ak rivyè, li pral plante yon manmit pwa, 2 manmit pwa, 2 manmit mayi. Men eske peyizan yo an mezi pou yo ofri de pwodui o nivo nasyonal? Eske peyizan sa yo nan plenn Maribawou ap an mezi, eske y ap gen kapasite pou yo pwodui, ann di pou n reponn Sendomeng? M pa kwè non. Jodi a nou anfas a yon priz de konsyans de tout sosyete sivil la, de anpil atis, de anpil manm nan sosyete sivil la, anpil patikilye, pou pote soutyen yo avèk peyizan nan plèn Maribawou, peyizan Wanament. Men èske se pa yon bon moman tou pou n panse avèk divès lòt rivyè ke nou genyen ki pa itilize? Menm jan yon sèten de nèg bannann ki te rive nan tèt peyi a te di ke li pral mete dlo, li pral mete rivyè yo, li pral mete tè yo, li pral mete moun yo ansanm pou pwodui. Se vre se te yon bèl diskou. Petèt, mesye nèg bannann sa, sèten de nèg bannann sa, te ka gen volonte pou l te fè l, li te rankontre avèk dè zanbich. M p ap lave Jovenel Moïse, e m p ap janm lave l. Men pa kont, si l t ap vann yon ide ke n jije ke pa la swit nou te kapab eksplwate, mwen kwè ke li enpòtan. Jodi a, nou pa gen gouvèneman. Se yon pakèt salòp. Se yon pakèt moun ki ensinyifyan ki ap pran desizyon ou ankò k ap fè sa yo vle, k ap jwi byen Leta, ki ap jwi sa nou gen kòm resous, yon sèten de Ariel Henry, yon sèten de Ricard Pierre. Ebyen, ann kite moun sa yo de kote. Ann kontinye panse pou apre kanal la, apre konstriksyon kanal la, mwen panse li trè enpòtan pou n kontinye. Paske si jodi a n kanpe anfas la Repiblik Dominikèn, n ap defye l, e gen menm de jounalis dominiken ki pale de yon imilyasyon, kote ke nou dèyè imilye la Repiblik Dominikèn, pli patikilyèman le gouvèneman dominiken, mwen kwè ke nou sipoze kontinye aji. E jan m te di l avan yè, nenpòt sa w kapab a, nenpòt sa w kapab pote, pote l. Ou menm se ekspètiz ou kapab al bay, al bay li. An nou pa panse se yon kesyon de sèl kanal, de konstriksyon kanal la, men e pou n panse tou, aprè konstriksyon kanal la, kòman n pral itilize kanal la, kisa nou pral fè pou n kontinye reponn Repiblik Dominikèn. Èske n konnen l ap difisil pou nou? L ap difisil paske Repiblik Dominikèn li menm, vant nou se prèske nan men l sa rete. Si Repiblik Dominikèn pa voye ze, li pa voye patat, li pa voye tout lòt pwodui ban nou, diri, sik, farin, eksetera. Nou pa manje. Se vre nou gen dè relasyon avèk Lèzetazini ki voye dè lòt pwodui pou nou. Èske tou l pa mande pou dè ekspè, pou dè ekspè kontinye pote ekspètiz yo, pote sipò yo bay menm le gouvèneman, sèten gouvèneman sa k genyen ki nan tèt nou an, ki nan tèt peyi a. Èske li pa mande pou nou panse avèk de nouvèl relasyon komèsyal? Paske si jodi a nou kanpe nou imilye yo konsa, demen si Dye ve, yo kapab krache nan manje yo voye ban n manje. Lè ke nou rive grangou a nan vant nou, kanal fin konstwi, nou pa ka eksplwate kanal, oubyen nou eksplwate l d'une manière insuffisante. Yo ka krache nan manje yo voye ban n manje. Yo ka krache nan ju y ap voye ban n bwè. Yo kapab itilize, an n di, de move pwodui pou yo voye pou nou. E, le pire, yo ka menm voye anpwazonnen nou. Pou yo tiye nou a mort lent, pou yo tiye nou a petit feu. Sa vle di, si jodi a n kanpe anfas yo, si jodi a n kanpe nan figi yo pou n di yo non, nou p ap vale nenpòt desizyon nan men yo, non! Nou menm nou gen dwa tou pou nou konstwi, pou nou pran yon kanal, pou nou konstwi yon kanal sou rivyè sa, pou nou pran yon branch, aprè yo menm yo fin pran 11. Ebyen tou, fòk nou kapab kontinye an mezi pou nou kontinye bay tèt nou manje. Men si n fin fè tout sa n fè yo, epi aprè sa n al chita, n al tann, nou pran aprè yon 2 mwa, yon 3 mwa, tout bagay fin frèt, kanal fin konstwi, peyizan yo menm, yo nan enkapasite pou yo itilize kanal la a bon esyan, yo nan enkapasite pou yo pwodui, pou yo bay tout popilasyon an manje. Nou pral oblije retounen vè yo menm. E lè n retounen vè yo menm nan, yo pral fè n peye frekansite sa a. Yo pral fè n peye derespektan sa a ke n fè a. E sa k fè, gon bagay ki di nan mal, nan mal nèt. Cho cho nèt. Jodi a, se pou n kòmanse panse avèk dè zòt relasyon komèsyal avèk Jamayik, avèk Trinidad, avèk le Meksik ki nan rejyon an. Avèk tout lòt peyi ki nan rejyon an ke n konnen ke nou kapab genyen de relasyon komèsyal avèk yo, nou kapab achte nan men yo. Paske Repiblik Dominikèn, si nou pa, si nou ba l yon demi repons, pi devan l kapab fatal pou nou. E sa k fè m mande nou tout ki ap pote èd nou, nou tout ki ap pote sipò nou, nou tout ki ap bay prezans nou pou kesyon de konstriksyon kanal sa a, e pou n kòmanse panse avèk aprè kanal la. E sesi, nou pa sèlman gon relasyon komèsyal avèk la Repiblik Dominikèn. Èske n sonje ke akòz ensekirite lakay nou, gon pakèt etidyan, aprè yo fin etidye lakay nou, se an Repiblik Dominikèn yo prale. Se an Repiblik Dominikèn yo pral kontinye etid yo, paske ensekirite e tout lòt pwoblèm politik yo fini avèk kesyon de edikasyon nan peyi nou. Ebyen kounye a, dè milye detidyan ke nou genyen an Repiblik Dominikèn, jodi a se yo k kòmanse peye po kase. Lòt migran ke nou genyen an Repiblik Dominikèn, se yo k kontinye peye po kase a paske te toujou gen pwoblèm. Yo te toujou ap maltrete yo avèk de pwoblèm migratwa, yo te toujou ap fè yo pase mizè. Men si jodi a, nou panse avèk yon kesyon de yon senp kanal, m ap raple nou, nou tout ki ap ede, nou tout ki ap di fòk kanal la kontinye, m ap raple nou ke nou pa gen yon senp relasyon de rivyè masak avèk la Repiblik Dominikèn. Nou pa gen yon senp relasyon de komès, de yon vann ze, de yon vann papay, de yon vann nenpòt lòt pwodui ke l ye a avèk la Repiblik Dominikèn. Men n gon pakèt lòt relasyon. Eske n konnen ke anpil kote Ayisyen sipoze ale pou yo vwayaje a lentènasyonal, se an Repiblik Dominikèn pou y al pran avyon? Yon Ayisyen nan moman an vle ale an Ewop, an majorite, se an Repiblik Dominikèn pou y al pran avyon. Eske n te menm sonje ke Nan dènye tan yo, yon vòl American Airlines k ap soti an Repiblik Dominikèn pou ale a Miami, pri a te anviwon 2 fwa plis e menm plis de yon vòl ki ap soti a Pòtoprens pou ale a Miami, ki ap fè pratikman menm valè tan an, ki ap fè prèske menm distans lan. Ebyen, sitiyasyon an ki sa l te vin fè? Li te vin fè ke anpil moun, e n te menm te tande yo di ke anpil moun ki apwouve Biden, avèk otorizasyon Biden nan, otorizasyon vwayaj ke Biden voye pou yo, yo ap kapab travèse an Repiblik Dominikèn pou y al pran avyon pou yo ale Ozetazini Lamerik. Relasyon nou genyen avèk la Repiblik Dominikèn, li bokou pi plis ke yon senp relasyon de vann ze. Wi nou se dezyèm kliyan yo atravè lemond. Pa kont, gen kesyon inivèsite a, gen kesyon touristik la, E eske n konnen kesyon spòtif la la tou? Paske nou wè dènye tan sa, akoz de kris la, akoz de Ti Lapli, akoz de Izo, akoz de Lanmò 100 jou e otr, match yo pa ka jwe nan stad la ankò. Sa vin rann ke lè n ap resevwa, nou oblije ale an Repiblik Dominikèn, n al lwe dè espas pou nou resevwa match n ap resevwa yo o nivo entènasyonal. Èske n wè tout pwoblèm ki egziste? Sa vle di, pwoblèm nan pa yon senp kesyon de kanal. Se vre jodi a, tout Ayisyen ap pote kole, tout Ayisyen pran konsyans. E n menm tande mesye ki ap seme latwoublay yo, yo pran yon kesyon de konsyans. Wi, yo tout enpòtan nan sosyete a. Jodi a, nou menm mesye sa yo k ap seme latwoublay, k ap touye frè sè parèy nou, mesye Abinader sa a pran nou kòm bouk emisè pou l di ke yon peyi ki li menm pèdi kontwòl teritwa li, gouvèneman pèdi kontwòl teritwa peyi a, Ebyen l pap kite mesye sa yo, mesye pwovokatè sa yo, mesye fotè de twoub sa yo, li pap kite yo vin seme latwoublay tou dan la Repiblik Dominikèn. E sa k fè li di li mase tout gad nasyonal sa yo sou fwontyè la. Ebyen mesye, poukisa zam ki nan men nou an yo, Poukisa se sou popilasyon an? Poukisa se sou pèp la nou retounen yo? Poukisa zam ki nan men nou an? Jodi a, tout moun ap bat bravo pou Bsap. Se vre nou se de kat make. Se vre yo konsidere nou kòm de zeleman a abattre dans la société. Men mesye, mwen panse kanal sa, kesyon de kanal sa, jodi a k fè nou tout Ayisyen kanpe an fwon komen, sof sanwont ki nan gouvèneman yo. E, mesye James Cadet, ki li menm se yon kesyon sèten de minis anviwònman, yon konze. Konze sa a di li menm, daprè enfòmasyon de Romanes Samedi, ke nou ka pale avèk tout prekosyon, Romanes Samedi ki rapòte ke konze sa a ke yo rele James Cadet a, ke mwen mande nou menm tout popilasyon an tou, pou n al poze l kesyon. E pou n al poze James Cadet kesyon. Paske, on konze konsa, pa ka di l se swadizan responsab, e responsab de lanviwònman osi. Si gouvèneman an pa ka fè, popilasyon an deside di l ap fè. Moun sa yo se premye moun ki pou t ap sipòte, ki pou t ap sipòte gouvèneman an wi. E n te wè tou ministè de kominikasyon ki li menm te soti yon nòt te di ke yo ap defann enterè ayisyen. Ebyen konze sa a li menm, li pa gen plas li nan gouvèneman an. E sa k fè mwen mande, se pou popilasyon an chèche kote l rete, se pou popilasyon an al poze James Cadet kesyon. E pou y al poze l kesyon. Ebyen pou nou retounen nan sijè prensipal la. Mesye sa yo nou menm ki se des fauteurs de trouble, èske jodi a nou p ap tou pwofite Inyon nasyonal sa k genyen dèyè kanal la? Sof de peti konze tankou James Cadet. Èske nou p ap pwofite pou n di n ap bay popilasyon an yon souf? Èske nou p ap pwofite pou n di monchè, jodi a, ènemi an, se entènasyonal la k pa vle n avanse. Ènemi an, se la Repiblik Dominikèn. Ènemi an pa ti machann pistach, ti machann marinad bò lakay ou a. Mesye Ti Lapli. Mesye Lanmò 100 Jou. Mesye Izo. M kwè jodi a, moman an rive pou n konnen, moman an rive pou n konprann ke ènemi an e pa machann marinad bò lakay ou a. Ènemi an, se pa machann dous la. Se lavi l l ap chèche. Ènemi an, se pa jan ye lan. Se pa machann chabon an. Men ènemi an, nou wè l se la Repiblik Dominikèn. Nou wè jan la Repiblik Dominikèn, jan le pèp dominiken an majorite kanpe dèyè gouvèneman yo ki fèmen tout relasyon avèk nou. Ebyen jodi a, nou menm mesye chèf sa yo, n ap kontinye teworize popilasyon san sekou sa a? N ap kontinye anpeche lakay nou avanse pandan ke nou wè y ap imilye nou konsa? Jodi a la a, tout moun ki an Repiblik Dominikèn, e m kwè nou menm nou gen pwòch nou tou ki an Repiblik Dominikèn, se pa de ti mizè y ap pase non. Y ap pase yon pakèt mizè. Men èske se pa yon moman pou n di monchè n ap met tèt nou ak popilasyon an, ke nou ap bese lèzam? M te wè Mesye Barbecue nan yon videyo ki di li pote sipò li avèk kesyon de kanal la. Gen anpil lòt pami nou m tande ki pale ke yo pote sipò yo. Men mesye poukisa n pa pwofite pou n di mesye nou ap fè tout zam bèbè. N ap pèmèt kanal sa a konstwi e nou swete gen anpil lòt kanal tou k konstwi, n ap pèmèt lapè, n ap pèmèt sikilasyon, n ap pèmèt pèp la retwouve libète l, epi jodi a pou l kanpe anfas Sendomeng, pou n pwodui, pou n kiltive, e n ap pèmèt inivèsite reouvri pòt yo, n ap pèmèt lekòl reouvri pòt yo, n ap pèmèt sikilasyon fèt. E la n ap kanpe anfas la Repiblik Dominikèn pou n ba l yon repons komin. Jodi a, m panse peyi a bezwen nou, mesye. Li bezwen bòn fwa nou. Li bezwen patisipasyon nou tou. Paske nou enpòtan tou nan sa peyi a ap viv jodi a. Nou enpòtan pou nou di n ap kanpe sou sa n ap fè kòm aktivite. N ap kanpe sou tiye popilasyon an. N ap kanpe sou kidnape moun. Jodi a ènmi an pa ti machann pistach la. Ènmi an pa machann chabon bò lakay ou a. Ènmi an pa machann babekyou a. Li pa bòt, li pa sirè la, sirè de bòt la, sa nou rele chany lan. Men ènmi an, Se entènasyonal la, patikilyèman la Repiblik Dominikèn ki pa vle n konstwi yon kanal, li piske l konnen si nou met tèt nou ansanm, si nou ka pwodui, ebyen vye pwodui pèpè li yo, yo p ap kapab vin vann lakay nou. E si nou met tèt nou ansanm, la Repiblik Dominikèn ap pèdi nan vant li yo, si n met tèt nou ansanm pou n al konstwi kanal la. Èske nou pa wè sa nou menm mesye? Èske nou pa wè jodi a, li lè pou nou di n ap bay popilasyon yon souf, n ap ini tèt nou nan kesyon inyon nasyonal sa k ap fèt la, n ap pote patisipasyon pa nou an ki se pèmèt lapè, pèmèt sikilasyon. Mesye, m kwè nou gen konsyans. Mesye, mwen kwè n ap konprann. E m swete videyo sa a rive nan zòrèy nou pou n tande. Pou n konnen ke peyi a pa ka desann pi ba ankò, mesye. Mwen menm m p ap mande lanmò nou. Mwen menm, mwen pa la pou m ap mande, pou m ap preche vyolans. Men mwen swete bòn fwa nou, pou n di jodi a n ap kanpe sou kesyon lèzam, n ap ret nan treno nou, n ap rete lakay nou, n ap rete nan baskou nou, n ap rete nan fyèf nou e n ap kite popilasyon an fonksyone. E nou menm popilasyon an, mande nou inyon. Nou menm ki aletranje, jan nou kapab kontinye ede, jan n ap ede kanal la. Jan n ap ede pou konstriksyon kanal la, tout moun pote men. E jan anpil moun di l, nou pa sèl bezwen, nou pa sèlman bezwen yon kanal sou kesyon de rivyè Masak. Men nou bezwen plizyè kanal sou diferant rivyè nan peyi a pou nou konstwi, pou nou kiltive tè yo, pou nou bay popilasyon an manje, nou bezwen pou pòt lekòl reouvri, pou pòt inivèsite yo reouvri, pou gen de moun k ap reflechi, pou gen de moun ki met tèt yo ansanm, ki ap fè tankou Boukina Faso, ki ap fè tankou le Rwanda, ki ap fè tankou la Chine dans le temps, Corée du Sud. E lè sa a, n ap di, n ap pran konsyans menm jan avèk peyi sa yo ke m sot site yo. N ap eseye pran konsyans, paske yo te nan yon sitiyasyon ki te trè grav. M sonje sa gen dezan, nan de videyo ke m te fè, ki retwouve jiskaprezan sou paj jounal High Times. Mwen te pale du Rwanda, mwen te pale de la Chine, mwen te pale de la Corée du Sud, ki yo menm te retwouve yo nan de sitiyasyon trè amè. M te pale de Letyopi, ki te retwouve yo nan de sitiyasyon trè difisil menm jan avèk nou. Ebyen, popilasyon an te rive yon kote yo di, monchè, n ap met tèt nou ansanm. E yn fwa yo te met tèt yo ansanm, yo te deside avanse, e jodi a, le Rwanda, Corée du Sud, la Chine, Lethiopie, yo trè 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 lwen nou. Se pou sa jodi a mwen mande patisipasyon, mwen mande kolaborasyon nou tout. Men sitou mwen mande padon a mesye sa yo ki ap simen latwoublaj, ki ap fè tout pitit peyi a ap kouri vè le Chili, vè le Brezil e mentnan vè le Nikaragwa. E pitit peyi a va sispann al pran imilyasyon aletranje. Pitit peyi a va sispann kontinye al pase mizè. E peyi sa a li menm, menm jan lòt peyi mwen sot site yo, jodi a sur le chemin du développement, Ayiti li menm, li va rale yon souf. Ayiti li menm li va fè yon lòt chemen, li va pran yon lòt destinasyon. Mesye, mesye dirijan yo, sosyete sivil la, popilasyon an jeneral, e patikilyèman mesye fotè de twoub yo, mesye chèf de baz yo ki gen zam nan men yo, mande n tanpri, ann pwofite okazyon kanal sa a, ann pwofite inyon sa a ki kòmanse preche a, ann pwofite tèt ansanm sa a pou nou dirije peyi a, pou n oryante Ayiti yon lòt kote ki ap bon ni pou nou, ni pou mwen, ni pou yon lòt moun. Bonjou, bonswa tout moun, n ap rewè ankò pou yon pwochèn videyo.